yo pa ka manyen. Nou te gen yon patwon anndan peyi a ki te rele, ki rele Andy Aped. M pral vin eksplike nou l. M ap vini sou Andy Aped. Nou te gen Lafrans! Nou te gen Lafrans ki te fache. Lafrans te fache paske prezidan Aristide te oze mande restitisyon, reparasyon. Kèlkeswa pwoblèm yon Ayisyen te gen avèk prezidan Aristide, 200 zan libète nou, nou pa komemore a, nou pa t dwe antre la. Lafrans montre nou. Ou konn sa Lafrans fè? Lafrans montre libète ke nou te batay, nou te pran, nou pa t pare pou li, nou pa gen, nou pa vo l, nou pa merite l. Malgre nou batay, nou peye l wi. Nou peye l. Men le fèt ke prezidan Aristide li menm, li vini kòm yon moun ki entelijan, kòm yon prezidan ki gen yon lòt vizyon. Enben kisa, enben kisa k pase? Lafrans kounye a rale anbasadè fransè l bò isi a, li mete an misyon. Y al jwenn APED. Yo rale ameriken, ameriken rale APED, li ba l misyon. Paske otomatikman, yo kite deba Ayiti sa vin monte. Deba Ayiti sa vin monte, mezanmi, 700 moun ki la yo, se 700 moun ki dwe tapote. Pito nou rete a 400 moun, pito nou rete a 300 moun, men ki konprann batay m ap fè a. M pa vle 700 moun ki vid, m pa vle 700 moun ki pa konprann, m pa vle 700 moun ki vin ranse. M vle 700 moun ki kanpe la e ki ap aprann e ki pral fè bon deba avè m, ki ka eksprime dezakò nou avè m. Sonje m di nou sa, nou ka monte la nou di m Kato gon bagay ou te di la m pa dakò. Men kisa l te ye. E se sa, se sa k fè m pa vle nou pran nan divèsyon k ap fèt anba live mwen. M vle nou tande m, konsantre sou sa m ap di yo. Olye nou gen 700 moun ki pa vin patisipe men k ap fè divèsyon, pito nou gen 4, 3, 200, 100, 50 moun ki prè pou fè batay la. Alen, w ap mete chapo nan tèt sitwayen an, pa gen pwoblèm. Paske wè sa m ap fè la, m vrèman konsantre sou li. Kounye a, kisa nèg yo fè? Nèg ameriken rale APED, Lafrans rale APED, yo ba misye misyon. Misyon an se kisa? Se reyini twa ka moun nan sektè prive an, reyini twa ka moun nan sektè prive an ki yo menm te gen yon seri de franchiz ki pral rive nan fen yo, paske tout franchiz yo, tout franchiz yon seri de, yon seri de nèg ki te gen yon pakèt franchiz ki rive nan bout yo. Donk fòk yo te renouvle. Ò, sou bit prezidan Aristide te kanpe la, li te kanpe sou bit pou l defann enterè kouch defavorize a. Kisa nèg yo fè? Nèg yo ale, yo peye mèsenè. M pral di nou, m pral di nou kòman yo rale chak branch. Yo peye mèsenè. Mèsenè sa yo yo peye a, yo pa t peye mèsenè. Ban m bloke dam sa paske m te wè l nan live. Li pa li pa yon moun ki gen kapasite pou l. M pa bloke moun nan live mwen, m mete l sou mute. Ou pap ka wè m ankò cheri. Ou pa ou pa yon bèl fanm, ou pa yon bèl fanm, m pa enterese a ou, m pap janm enterese a ou, ou trè mal kanpe, ou pa entelijant, ou pa renmen Ayiti, donk pa gen ankenn rezon pou m kite w kap ap gade m. Vrèman pa gen rezon m kite w ap gade m. M gon grenn rezon m te ka kite w si m konnen w renmen peyi m, si m konnen w renmen Ayiti, oubyen ou vin patisipe, ou pa vin fè anyen. Poukisa m kite w? M pap kite w. Donk kounye a kisa nèg yo fè? Nèg yo rale, nèg yo rale APED, yo bay misye misyon. APED menm kounye a l pran yon gwoup mèsenè, li pa pran mèsenè etranje non, li pran mèsenè nèg ki te nan lame a ki te mawon, ki te demobilize. Li pran mèsenè sa yo, li yo mete nan tèt, yo mete nan tèt li. Nou tande y ap di nou Guy Philippe, Guy Philippe se pa vre. Yo itilize non misye pou yo fè kou a, men li te gen yon pakèt mafya, yon pakèt vòlè, gwo kriminèl anndan l. Misye pote kou a, misye devan kou a vrèman. Men anndan, mezanmi, se pa Ti Lapli, Izo non k vin avèk istwa boule komisarya isit. Se nèg sa yo wi k kòmanse boule komisarya. Se yo k kòmanse boule komisarya anndan peyi a. Yo debake Gonayiv, yo boule komisarya. Ah Moun kap relem nan m pa vin sou jwe isi a ok m pa vin sou jwe yon moun ki bezwen jwe al chèche moun kap jwe bay pase poud nan figi yo al jwe avè yo m pa vin fè bagay sa isit la moun ki vin avèk kesyon boule komisarya nan peyi a li pa rele ni manno ni izo ni bagay ko boule komisarya kòmanse an 2004 kote nèg yo debake gonayiv yo boule komisarya yo touye kou polisye. Yo boule komisarya, yo touye yon pakèt polisye. Timoun ki, timoun ki gen 4 an alepòk, jodi a gen 24 an. Si se pa mwen ki vin pale avè nou, si se pa mwen ki vin pale avè nou, m ba nou garanti pa gen ankenn nèg ki gen grenn ki pral vin eksplike nou bagay sa. Yo pè! Yo pè mouri. Pa gen pèsonn ki prè pou mouri pou peyi Dayiti. Tout se piye yo ka piye l, men mouri pou li jamè. Gon moun ki di vin pale la kòm se bon moun li ye. Bon, m pa t nan boule komisarya, m pa t nan bay koudeta, m pa t nan dwòg, m pa t nan yon seri de bagay. Bon moun mwen ye menm wi. Ou gen dosye m, vin a dosye m non. Monte live la, met dosye m la non. Monte live la, blayi dosye m la. Kounye a kisa yo fè? Nèg yo rantre nan peyi a, se yo k kòmanse boule komisarya, touye polisye, boule komisarya tout kote. Yo te gen dwa rantre nan yon zòn, m pa t ap gen pwoblèm non. M pa t ap gen pwoblèm si yon nèg pa vle yon sistèm, ou estime sistèm nan pa bon, ou met zam nan dèyè w, epi ou pran yon seri de zòn, ou pran kontwòl zòn nan, ou mete moun yo an sekirite, ou mete lapolis konfyan. Se pa sa yo fè. Chak kote yo pase, yo touye peyizan, yo vòlè afè peyizan, yo kidnape moun, yo touye moun. Epi yo rantre, yo pran yon prezidan eli, yo voye l ale. Yo voye l ale paske l oze mande Lafrans reparasyon. Jodi a, jodi a, aprè 20 tan, yo panse kòmsi nèg tankou nou yo, nou pa t konprann. Se pa vre nou te konprann. Nou te konprann paske nou te konn sa bagay la te ye alepòk. Alepòk m trè jenn, yo rele m chimè. Poukisa yo rele m chimè daprè nou? M pral eksplike nou istwa k fè yo rele m chimè. Men kiyès ki te, men kiyès ki te nan rezo sa? Rezo sa te genyen bwa ame, bwa ame rezo a t ap mennen pa Guy Philippe, bwa ekonomik rezo a t ap mennen pa Andy Aped, ki te pran kontwòl tout sektè e tout gwo òm. Tout òm dafè k pa t vle wè Aristide yo, e bwa, e bwa, e bwa, e entènasyonal diplomatik lan, li t ap mennen toujou pa Andy Aped, men yo te gen Lafrans, yo te gen Kanada k t ap sipòte, yo te gen 3 peyi sa yo, Etazini ki te kanpe dan sere. Donk jodi an, on nèg ki di m, ou se jenn gason, ou gentan nan karantèn ou, ou gentan nan 35 ou, ou gentan. Epi pou vin pran nan divèsyon sa pou pa menm ka kanpe sou rezo a pou fè edikasyon sila k pi jèn yo. Mesye nou fè m wont mesye. Nou fè m wont anpil. Nou fè nou fè kominote entènasyonal la ap ri nou. Li jwe nou jan nou jan yo vle. Yo gen dwa ba yon moun jodi a pou pou bandi, demen yo ba ou l pou sovè. Yo gen dwa ba ou l jodi a pou dwòg dilè paske y ap regle afè yo avè l, epi demen yo ba nou l pou sovè. Sa yo fò nou gen dimansyon pou nou di nou pa dakò. Kounye a m pral rive sou eleman yo avè nou, m pral dekòtike eleman yo avè nou. Lè w pran yon eleman tankou Andy Aped. Andy Aped se li menm ki gen faktori k pa vle peye ouvriye yo la. Andy Aped se li menm nan dènye zèl kat Jovenel t ap jwe a, li fè Andy Aped kado tè peyizan. Tè peyizan Savann Djann yo. Se sa k fè gen de nèg, lè m wè yo sòti pou yo konpare ansyen prezidan avèk Desalin, m di men nèg sa yo pa fè listwa kanmenm. Paske Desalin mouri paske l te mande e nou menm ki don nou menm paran nou sòti an Afrik, èske nou pa merite gen tè tou pou nou travay, pou nou fè manje, pou nou manje? Yo manje Desalin pou sa, paske l te mande pou redistribisyon tè fèt anndan peyi an. Yo manje l. Ansyen prezidan Jovenel Moïse fè lekontrè. Pran tè peyizan yo, li remèt li bay APED la. M fè tout rale sa yo se pou m fè nou konprann batay k ap fèt la pa gen anyen pou wè avè nou. Jodi a tout tè yo nan men APED la. Tout tè yo nan men l la. Tout tè peyizan yo nan men l e gen vwa ki kòmanse ap soulve. Kisa misye fè? Misye kòmanse pa rale bwa ame l la. Rale bwa ame l la. Lè w gade kiyès k ap dirije? Ariel. Kiyès Ariel te ye sou nan bagay pouvwa 2004 sa? Ariel te fè pati konsèy dè saj. Nou pat konn sa? Nou pat konn sa non. Li te fè pati konsèy dè saj, sa vle di GNB. An nou gade ansanm avè m tout GNB yo. GNB. Kiyès Martelly te ye an 2004? GNB. Kiyès Guy Philippe te ye an 2004? GNB. Kiyès APèd ye jiskaprezan, gwoup 184, GNB. Eleman sa yo, se yo ki sou pouvwa la. Se yo ki sou pouvwa la. Donk, wè tout sa w wè k ap fèt la, se bobin fil. M konnen lè m vin di nou, nou voye pye, epi 5 mwa aprè, nou chanje diskou. Nou pran yon lòt divèsyon. Nou konn ki divèsyon ki te gen avan? Ki divèsyon ki te gen avan? Te gen yon lòt divèsyon avan. Se pa sa nou t ap pale. Nou vin tonbe nan yon lòt divèsyon. Kounye a, yo rantre nou nan yon lòt ankò. Epi paralèlman, Ou konn sa k ap fèt la? Sak angrè a vin pi chè, li pa antre nan, li pa antre nan, li pa, nou pa pale de li. Taks ap monte sou tout bagay anndan peyi an, nou pa pale de li. Manman pitit ap kouri kite kay yo pou gang, nou pa pale de li. Nou rete la, n ap pale de pawòl san sans, san nannan, kannannan. M toujou di nou yon pawòl san nannan se yon pawòl kannannan. Sispann jwe wòl kannannan nan repete pawòl san nannan. Sispann jwe wòl kannannan nan repete pawòl kannannan. Sispann jwe wòl san nannan nan repete pawòl kannannan. Sispann jwe wòl kannannan nan repete pawòl san nannan. Yo fè nou ap repete yon pakèt bagay. 90 pousan sa n ap repete, mete nou sou live la, la di nou eksplike l nou pa kapab. Men nou pran plezi nan eksplike l. Kounya, an 2004, nèg yo manke pran m kòm jèn atis ki poko vrèman metrize kesyon politik nan afè GNB yo. Kisa yo fè?